Ok, ok, mes amours yo, Tonton Frekan live an dirèk lan prizon Kwadèboukè nan Pòtoprens. M vin pote yon spesyal episode pou nou. M te panse se te weekend li ye, nou t ap kale kò nou, men jan bagay la pase a sanble se an rechèch de prizonye n ap ye. Semèn nan te kòmanse avèk opozisyon an ki te lage sa sou rezo yo, ki fè nou konnen nan tout semèn nan kòman manifestasyon yo ta pre fèt, ki kote yo ta pre fèt, lan ki dat yo ta pre fèt. Men yo pa t pale de anyen pou yè 25 fevriye a, lè prizonye yo ta pre leve kanpe tou. Gwo bagay k ap diskite la jodi a, mezanmi. Gade lan video sa kote nou kapte yon de prizonye k ap bat pou sove. Se kòmsi se Spider-Man yo ye ap bat pou sove prizon an. Moun sa yo k ap fè bagay sa. Èske se yon bagay byen planifye li te ye? Oubyen tentativ yo pran pandan yo wè gon dezòd k ap fè, k ap mele, yo tou deside tou pou yo kapab pran avantaj sitiyasyon an. Paske gen moun ki mouri, gen zam yo sezi, gen yon pakèt lòbèy ki pase lan bagay prizon sa. Si w gen enfòmasyon voye ban m, ok? Men nimewo telefòn WhatsApp mwen, oubyen ou ka monte lan group chat WhatsApp Tonton Frekan pou nou diskite sa, oubyen pou vin chache yon ti plezi. Ok, an nou kontinye mezanmi. Pataje videyo sa, pataje videyo sa, pataje videyo sa. Nèg sa yo, ou sot wè ki te vole miyo an pou yo te bat pou sove a, ou kwè yo te fè pati gwoup sa yo polisye yo ap mache ake la kounye a la? Bagay la dwòl, koze yo mare. Se sa k fè m anndan prizon an jodi a, pou m pote tout enfòmasyon sa ba w, paske gade jan polisye yo mare nèg sa anba kòd. Yo pa t ale lwen, yo pa t ale lwen. Gon prizonye nou te rankontre ki di konsa li te anndan prizon an depi 2005. An nou koute. Silvouplè. Raple nou non ankò, raple nou non. John Hyppolite. John Hyppolite. Raple m, rele m anbilans pou mwen non mesye. Depi kilè w nan prizon? Gade, m nan prizon depi 10 avril 2005. Pou kisa w te nan prizon? Mèt. Akize yo akize m de moun mouri. Wi, m konprann n ap fè bagay, rele anbilans pou mwen. Depi 2015, depi 2015 ou nan prizon? 5, 2005 m nan prizon. Depi 2005 ou nan prizon pou akizasyon de mèt? Wi. Ou pa t janm parèt, gen chans parèt devan jij natirèl? M jije deja, m kondane a pèpetite. Ok. Ha! M kwè 2005 sa nèg la poko janmè jije. Li rete la depi 2005. Epi malchans pou li, li pat ka sove. Li te gon sèl chans pou li te trape libète. Humm! Li anba kòd. Pòdyab. An nou gade nèg sa k ap pale de gwo bandi Anèl Joseph la. M di nou moun yo. On moun ki gen non Anèl la, se pote gran atansyon sou moun sa wi menn. Kenpòt moun ki gen tit Joseph, yo pa sipoze, ou pa sipoze fè yo konfyans. Ann wè. Anèl Joseph ki sove. Nan men l zam nan te ye. Anèl Belizaire sove tou. Hein? Li ret nan selil li. Bon m mande nou yon bagay. Èske se tande n ap tande sa nèg la ap di de Anèl oubyen se zozo nèg la n ap plede gade? Wouy mezanmi, mezanmi Jezi pran volan an. Pèp ayisyen an son spesyal pèp nou ye, peyi a son spesyal peyi ye. Anmwey, an nou kontinye. Ou kwè se Anèl ki te pran tap tap sa? An nou gade byen. Yo konfiske tap tap la, yo fè chofè a kouri sot deyò. Pandan yon pakèt bandi sa yo rantre anndan tap tap la. Bagay yo mele anpil. Ou kwè se opozisyon an ki te planifye sa? Se sa fè w tande di konsa, ah, pouvwa, pouvwa, èske pouvwa fè? M pa konnen. M pa politisyen. Antouka, gon moun ki poste sa nan Twitter yè ki fè nou konprann ke DG pnh la, Léon Charles, te DG nan 2005, lè yon bagay konsa te pase, e kounye a ankò nan 2021, bagay sa vin pase ankò. Ou kwè DG Léon Charles okonpli nan bagay sa? M pa konnen. Fò nou pran desizyon sa pou tèt pa nou. Rantre lan gwoup chat WhatsApp Tout Frekans sou WhatsApp. Klike link lan ki anlè oubyen anba videyo sa pou nou kapab rantre. Oubyen swa gade m nan YouTube, abondone chanèl sa silvouplè. Pran moman kounye a pou abondone chanèl la pou kenenpòt lè m vin lage yon lòt dirèk, yon lòt flash pou nou kapab konnen. Ok, kòm se weekend li ye, li lè pou nou kale kò nou. Pa ale nan kenn simetyè pou nan fè dezòd kwè de moun sa yo ap fè, paske mò yo apre vle fè dezòd tou. Panse se sa m di nou wi. Mò yo apre vle fè dezòd tou. So kite yo dòmi, pa anmède yo avèk tenten nou nan fè lan simetyè, ok? Kòm se weekend li ye mezanmi, pataje videyo sa. Kale kò nou kwè medam sa yo ap fè paske se weekend li ye. Mwen renmen lè wè lè tonton. Mwen renmen wè lè moun ap pran plezi. Ok. Se pou sa m di nou pataje videyo sa, rantre nan gwoup chat WhatsApp Tonton Frekan, klike link lan ki anlè oubyen anba videyo a pou nou ka vin pran plezi oubyen si nou gen videyo, enfòmasyon pou mwen, tcheke m sou WhatsApp. Men nimewo telefòn nan la, ok. Antouka, abondone chanèl yo. Tonton, love you.